Studio. Yeah, yeah, yeah. This is Big Sonet. Big Sonet. Johnny J made this one. Badlè. Depi nou wè live lan gentan lage se JB Show. Sou TikTok epi sou Facebook. Nou. Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. M kwè depi nou wè vizaj sa, nou tande vwa sa, nou gentan konnen se JB Show. Show jenès sa, show tout moun k ap fè sa ki bon. E jodi a ke nou vini pou yon lòt videyo, ke jan m te anonse l, ke nou pral travay san kanpe pou nou bay jèn yo, pou nou bay moun ki pa t gen chans wè de seri videyo kapab wè, e moun ki pa t gen chans tande pou yo kapab tande. E ke m espere tout moun anfòm, ke tout moun k ap pase de moman difisil, m ap fè w konnen jou pa w la la, jis fokis, pa dekouraje, e ou menm sou ki sou kabann lopital, e kwè nan sa ke ou kwè a, epi priye ak lafwa ke ou ka soti ladan l. Bon, ann antre nan manman videyo a jodi a, ke jodi a ke nou vin pale de si bèl travay sa ke Oze ap mennen nan peyi Brezil, ke nou p ap rete anpil, jis n ap fè w asiste ansanm avè m videyo sa ke Oze t al vizite yo. M remake, e si yo te ba nou chans lakay nou, jis se pa politik non ke m ap fè. E m remake si yo te ba nou chans, nou menm Ayisyen ki aletranje oubyen Ayisyen ki gen kapasite, m remake ke nou te ka fè yon pakèt bagay. E m fin gade videyo sa, m di li trè enpòtan jis pou m pataje l avèk tout fan JB Show yo, e ki moun k ap swiv mwen sou TikTok, kit moun k ap swiv mwen sou YouTube, kit moun k ap swiv mwen sou Facebook, ni Instagram. M di se trè enpòtan jis pou m pataje videyo sa ansanm avèk nou. E m ap fè nou konnen moun ki poko abòne avèk platfòm Oze a, al fè sa pandan ke w ap tou abòne ansanm avèk JB Show. Rete la, swiv videyo sa ansanm avèk mwen e w ap aprann yon pakèt bagay e w ap met nan tèt ou se pa pwoblèm ke nou menm nou gen vrèman, se kòmsi se yon opòtinite ke lakay nou pa ba nou pou nou envesti vrèman, se lakay nou ki pa bon, se pa nou menm vrèman vre. E ann rete la, swiv ansanm avè m jan sa ye. Sa gen anviwon 6 mwa, platfòm Oze te anonse ke gen yon antreprenè ayisyen ki vin envesti nan agrikilti nan peyi Brezil. Lè antreprenè sa rive Brezil, li fòme yon antrepriz ki rele HVM. Yon premye fwa, platfòm Oze te jwenn envitasyon pou n al vizite demach travay ki ap fè nan eta Bahia. Yon dezyèm fwa, nan ribrik n ap devlope nan platfòm nan ki se Oze nan zòn ou, nou bay yon vizit sipriz avèk tout ekip HVM nan nan eta Bahia pou n wè evolisyon travay la. Pou n fè yon brèf rapèl pou ou, HVM se yon antrepriz ki vin konstwi 2 izin nan peyi Brezil. Yon premye izin ki pral transfòme manyòk an farin, yon dezyèm izin ki pral transfòme kakawo an poud chokola. Konsa tou, yo pral fè plantasyon manyòk avèk lòt plantasyon ankò. Premye fwa n t ale Bahia, nou te vizite yon tèren ki te 52 ekta. Tèren sa a prèske pa t gen anyen sou li ditou. Men nan dezyèm vizit nou, nou wè gen anviwon 37 ekta tè ki plante an manyòk e 15 ekta ki plante an melon. Mezanmi, nou sou fèm nan la, n ap eseye melon an. Donk nou gen 2 pwofesyonèl ki te ansanm avèk nou la, ki vin teste melon an pou yo wè. Donk yo felisite nou. E sitou melon an fèt nan yon peryòd kote ke se pa nan peryòd sa yo konn fè melon, se pa nan sezon an. E sitou melon an fèt san dlo, donk se pa yon tè ki irige. Donk jodi an, m p ap ba w manti moun yo felisite nou. Melon an poko fin bon, melon an dous e l de bòn kalite. Donk, sa se HVM. Pwojè melon sa vrèman enteresan e m ap kite l pou dènye pati videyo a. Dezyèm kote n al vizite se espas ki pral gen izin k ap transfòme kakawo an poud chokola. Jodi an la nou kapab remake nan ki espas nou ye la. E fwa pase a lè n te vin bò isi an, se te blòk ki t ap poze, se te poud ki t ap koule. Men jodi an yon lòt fwa ankò, nou repase pou nou moutre w kijan travay yo ap avanse. Donk si nou gade dèyè anlè a la, nou wè estrikti yo deja e poze anlè a, e gen tòl k ap mete nan moman menm ke videyo sa ap fèt la. Donk se jis pou nou moutre w kijan travay la ap avanse. La se espas kote k ap konstwi, kote ke nou pral transfòme grenn kakawo a an poud chokola. Premye fwa n t al Bahia, espas sa se blòk ki t ap monte sèlman. Men sèt fwa si nou wè y ap kouvri tout espas la, e se espas sa ki pral gen izin ki pral transfòme kakawo an poud chokola, se li tou k ap resevwa kamyon k ap fè antre sòti pou vin resevwa machandiz pou fè distribisyon sou mache a. Apre nou sòti nan premye fèm nan, nou vini nan dezyèm fèm ke HVM pral itilize pou l konstwi izin ki pral transfòme manyòk an farin. Sa fè dezyèm fwa nou vini nan fèm sa. Malerezman, m pa vini avèk yon seri de ekipman pou m ta montre nou ki gwosè fèm nan. An m bay yon ti zoom pou nou kapab wè espas la. M pa konnen si nou ka wè tèt mòn sa ki lòt bò a. Tèren an depase tèt mòn nan, li al tonbe jis dèyè tèt mòn nan. Sa vle di tout tèt mòn yo antre nan tèren ke HVM posede. Dezyèm tèren ki pral resevwa izin k ap transfòme manyòk an farin nan, s on tèren ki resevwa anpil swen. Chak lè m gen chans vizite tèren sa, m toujou wè yon teknisyen k ap travay. Swa nan elektrisite, swa vin fè prelèvman di sòl, yon fason ou lòt, toujou gen yon moun k ap travay 24 sou 24 sou tèren sa. E m ap kontan anonse w tou ke se yon bòs ayisyen ki responsab fè baz ki pral resevwa izin ki pral transfòme manyòk an farin nan. Yè nou te sou yon fèm kote nou t ap gade melon, nou t ap gade manyòk, men jodi an la nou sou yon lòt fèm ki se nou ka konsidere kòm santral la. Donk la, e n ap gade nou gen yon sistèm e pwi ki la, se yon foraj ki deja fèt, e enstalasyon deja fèt. Kounye a la nou gen teknisyen donk ki vini la jodi an, ki pral prepare sistèm gout a gout la pou nou. Donk sistèm gout a gout la se ki sa li ye? Zòn nou ye la se yon zòn ki sèch, donk pa genyen e sistèm dawozaj, donk se nou k pral mete l sou tèren an. Kounye a, ann antre nan kesyon plantasyon melon an. Objektif prensipal HVM pa pou plante melon. Objektif la se plante manyòk, transfòme manyòk an farin, transfòme kakawo an poud chokola. Men nou konnen byen, Ayisyen pa twò kwè nan envestisman a lon tèm. Ayisyen plis kwè nan envesti nan yon bagay k ap ba yo kòb chak jou. Donk, pou evite risk ke yo pa gen ase mwayen pou kontinye avèk objektif yo, yo fè yon sa yo rele boukannen tann bouyi. Menm dènye pwent tèren an nou pa ka fin wè la. Nou oblije al pran machin nou anba a pou ke nou kapab kontinye pakou a. Dèyè nou an la genyen 10 ekta an melon ki deja, m panse nan fen semèn sa, k ap prè pou rekòlte. Nou genyen moun ki ansanm avèk nou la ki vin gade e ki vin fè tès pou yo kapab achte melon. Donk se machann ki vin la. La, sou kote m nan la, nou gen 5 ekta. Pandan 10 ekta la pral rekòlte, 5 ekta la li menm li deja donnen la. E nou fè l konsa pou kisa? Se paske mwayen yo fèb, nou pa gen kòb. Donk nou oblije fè sa yo rele yon boukannen tann bouyi. Nou prepare yon 10 ekta an melon, donk pou nou kapab jwenn kòb pou nou kontinye travay. Donk la nou sou anviwon 52 ekta. Lefètke melon an pran mwens tan pou l donnen, agwonòm nan plante melon annatandan pou l jwenn kòb pou l kontinye avèk travay li. E m kapab di w se te yon pwojè ki reyisi, malgre se yon plantasyon ki fèt avèk kontre sezon, se pa t nan sezon pou yo te plante melon, agwonòm nan plante melon an kanmenm. Gen anviwon 3 achtè ki vizite tèren an pou wè èske melon an respekte estanda yo pou yo achte l. E m garanti w tou le 3 dakò pou yo achte l. Donk, negosyasyon pri, se youn k ap achte l kanmenm. Gade sa k ap fèt la. Gade sa k ap fèt la.